Mwen salye tout zanmi CT Click yo, yon plezi pou m ansanm avèk nou. Videyo jodi a nou pral pale de telefòn entèlijan, telefòn selilè ki nan men w nan. Men avan m antre nan vif sijè a, kite m remèsye chak grenn moun ki te akonpanye nou pandan ane 2021 nou te pase kèlke bon 2 mwa ansanm. Nou ap kontinye kous la pou 2021 sa. Pandan m ap swete ou meyè ve, bòn ane. Esperan ke dezi ou yo pou ane 2021 sa yo konplete jan ke ou ta renmen sa fèt la. Jan nou te anonse ou videyo a nou pral pale de telefòn selilè. Telefòn selilè, prèske chak moun gen yon telefòn oubyen 2 telefòn paske gen moun ki renmen itilize ni iPhone ni Android. Kidonk, nou pral pale de yon fenomèn ki ap fè anpil pale de li ki se vòlè telefòn. Se yon fenomèn anpil moun deja viktim de li. Anpil moun deja viktim de vòl de telefòn. Men, ki sa k pase? Èske gen yon fason yo kapab redui fenomèn sa a? Konpayi ki ap fabrike telefòn yo, yo panse sou sa anpil. Se sa k fè yo entegre tout yon mekanism, tout yon sistèm de sekirite nan telefòn yo pou sa ta kapab redui. Se vre sa redui, men li pa elimine totalman. Youn nan fason ke konpayi yo panse ki kapab redui e elimine fenomèn sa a, se lè ke ou menm ou konn kijan pou itilize tout aplikasyon yo, tout sistèm de sekirite yo. Dot fason ke ou kapab kontribye pou fenomèn sa a redui, se lè ke ou kòmanse pa achte telefòn nan lari. Lè m di pa achte telefòn nan lari a, kidonk, ou pa konnen moun nan gen yon boutik telefòn, ou pa kab achte telefòn nan men yon patikilye. Chonje ke lè ke w achte telefòn nan nan men yon patikilye kèlkonk, se ankouraje ou ankouraje moun nan pou l kontinye vòlè telefòn epi paske l konnen w ap achte l nan men l. Otomatikman telefòn nan li vòlè l, li pa jwenn yon mache pou l vann li, l ap dekouraje nan jan de aksyon sa yo. Dezyèm fason ou kapab dekouraje fenomèn sa, se lè ke ou konn kòman pou itilize sistèm de sekirite ki genyen nan telefòn nan. Egzanp, chak telefòn genyen sa ki rele IMEI ladan l. IMEI la se yon kòd ki idantifye telefòn nan de fason endividyèl. Sa vle di, chak telefòn gen yon kòd IMEI. Lè ke ou konnen kòd IMEI telefòn ou, telefòn sa ka rive pèdi, w ap kapab bloke telefòn sa. Lè w bloke telefòn nan, l ap enposib pou yo itilize telefòn nan sou okenn lòt rezo. Telefòn sa p ap ka aktive ankò, li p ap ka li okenn sim ankò. Si ke w konn kòman pou fè sa, imajine w yo vòlè yon telefòn nan men w. Lè yo vòlè l, premye sa yo pral fè, yo pral tante vann li. Lè yo vann li, ou pa ka itilize l sou okenn rezo. Sa telefòn sa ap itil nan men w? Anyen. Kidonk, ou p ap nan obligasyon pou achte telefòn sa paske telefòn nan li p ap vo anyen, otomatikman li pa ka aktive. Nan yon seri de videyo nou ap fè, nou ap esplike w chak kòd ki sou telefòn nan, sistèm sekirite telefòn nan, kòman pou itilize yo. Kidonk, si w poko abòne avèk chèn nan, ou mèt fè sa pou lè ke nou moute yon videyo, ou kapab jwenn ni a tan. M espere ke ansanm, nou pral mache men dan la men pou ke nou kapab gen yon sosyete ki plis responsab. N ap rankontre nan yon lòt videyo pou n kapab montre w kijan pou itilize kòd yo sou telefòn ki nan men w nan yon fason nou kapab redwi fenomèn vòlè telefòn nan. Mèsi paske w t ap asiste nou. N ap rankontre nan yon lòt videyo.